Ou ta renmen fè anpil lajan avèk PayPal sou entènèt? Videyo sa se pou ou. Pa bliye non pa m se Marckendy Petitdor, lòm teknoloji pa w la, nèg k ap montre w kijan pou kontinye fè lajan chak jou sou entènèt la. Pou kapab envesti nan pwojè pèsonèl ou yo, pou kapab envesti nan pwojè an gwoup oubyen monte yon biznis fizik pou kapab kontinye fè plis lajan toujou. Jodi an m vini ak yon ti kado pou nou ki se superpay.me. Superpay.me it's a website, se yon website kote ke ou pral fè lajan au jour le jour w ap itilize l. Men gen anpil moun depi lè m ap fè videyo m yo genyen ki kòmanse fè lajan, genyen ki fè anpil lajan, men genyen ki poko fè yon goud. M ap di nou sa guys, fòk nou entèlijan, fòk nou, you have to be smart nigga. Paske lè mwen menm mwen ba w videyo a, fòk ou chache de fon an konb website la, paske m p ap dekòtike tout sa k ladan pou ou. Se ou k pou al chache tout rès bagay yo, epi mwen mwen prezante w li, mwen di w men kisa l ka fè, al chache tout rès bagay yo pou kapab konn kijan pou itilize l, pou kapab rantre plis lajan toujou chak jou. Wi, jan m te di nou guys, superpay.me an jan n ap gade l la, li prezante konsa, sa se website la. Osito ke ou fin enskri ladan, paske lè w fin klike sou lyen m mete anba videyo a pou superpay.me an, w ap enskri ladan, w ap kapab tou jwenn 20 cents. W ap jwenn 20 cents, epi w ap kapab, apati de 1 dola, w ap kapab cash out kòb sa sou PayPal account ou, oubyen w mande yon Amazon gift card pou achte sou Amazon, oubyen w fè yo voye l pou ou sou Bitcoin. Ann ale la nan meni sa yo, n ap wè gen anpil meni ki se Paid Service, Offer Wall, Referral, Contest, Reward. Ok, lè nou ale nan Paid Survey, nou wè Top Paid Survey, Daily Paid Survey, Your Survey, Top Paid Survey, yon pakèt paid survey. Si nou, ann nou ta eseye tape nan Top Survey Offer pou nou wè. Ok, sa se tout survey ke yo kapab reponn, sa y ap ba w 1 dola, sa y ap ba w 2 dola pou yo, sa y ap ba w 3 dola, sa y ap ba w 80 cents, 5 cents, ok. Si nou ale nan offer wall la, gade la, nou wè yon pakèt offer, chak grenn sa yo gen yon pakèt anndan yo ke w kapab fè kòb. Cashback la, tout moun konnen ke cashback se lè Cashback la se lè w al achte, ou achte nan yon store, epi yo gen yon pousantaj ke yo retounen ba ou aprè. Sa se cashback lè w achte nan yon bagay. Ann ale nan wall ads, nou ale. Ok, nou gade la, nou wè, anndan wall ads la, nou gen yon survey ki ba nou 45 pwen. Ok, nou gen yon lòt ki gen 42 pwen. Tout pwen sa yo, yo just konvèti an cents, epi ki vin monte sou kont ou an. Lè l rive 1 dola minimòm, ou kapab touche rapidman san pwoblèm. Ok guys, epi lè w ale nan referral la, se lè w ap referanse yon moun pou kapab fè lajan tou. Ok, lè n ale nan contest, ou kapab wè 2000 cash contest. Sa se tankou yon konkou ke yo fè, ou patisipe ansanm avèk kòb ke w fè ladan ankò, ou kapab patisipe ansanm avèk 700 dola ke w fè ladan, 100 dola, ou kapab genyen 1 milyon dola, gen anpil moun ki genyen, gade, sa tout sa yo. E guys, nou konnen mwen menm, depi m vin ansanm avèk yon sistèm, se swa m verifye l li mache, oubyen m gen yon zanmi m ki pwouve m ke l mache, e ke mwen menm mwen pati ansanm avè l. Sa se yon zanmi m ki pwouve m ke l mache, e ke mwen menm mwen patisipe ladan ansanm avèk li. Alò guys, ou kapab itilize, e ban m montre nou nan payment proof. Ok, nan payment proof nou wè la, ou kapab gen moun ki fè 7 dola, gen moun ki fè 4, gen moun ki sòti 7 dola, gen moun ki fè 20, ki sòti 24, gen ki sòti 49 dola, e gen anpil paj, gen 22 000 konbyen paj ki gentan display kote ke anpil moun gentan itilize sistèm nan pou yo kapab fè lajan. Alò guys, m te pote ti sistèm sa pou nou jodi a ki se superpay.me. Superpay.me, li pèmèt ke ou itilize may ou pou fè lajan. Alò guys, pa bliye, pa bliye, si w ap gade m pou premye fwa, non pa m se Marckendy Petitdor, lòm teknoloji a. Gade anba videyo a, w ap wè yon ti bouton ki make subscribe, aktive ti klòch notifikasyon an tou pou kapab toujou jwenn videyo m yo. And pa bliye anba videyo sa m kite yon referans lyen pou nou, paske anpil moun toujou ap mande m lyen referans pou yo kapab enskri nan sistèm mwen yo. Mwen kite lyen referans lan anba videyo a pou nou, pou nou kapab itilize l, pou nou kapab enskri, pou nou kapab jwenn premye 20 cents nou an. Apre sa, apati de yon dezyèm survey ke ou just fè, ou fè 1 dola epi ou just gade epi ou wè kòb ou monte sou kont PayPal ou rapid. Lè w mande pèyman, yo ba ou bay 24 èdtan pou pèyman an efektye. Apre sa, pa gen anyen w ap fè, se just rete devan òdinatè w la, travay, sa se yon work from home li ye. Travay, travay pou kapab reyalize rèv ou, jwenn lajan met nan pòch ou pou kapab fè sa ke ou bezwen fè. Se te Marckendy Petitdor pou yon videyo, epi tchaw tchaw for next video.